Ke ti nonm sa. Ti nonm sa, li. This is one guy that I love a lot. He's always showed me a lot of appreciation. Misye montre m love. Waw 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 anpil love anpil love m panse vrèman ke se sa ke nou bezwen lan Etchema la se sa ke nou bezwen hein se sa ke nou bezwen lanmou sa atis renmen atis atis respekte atis atis pa pale atis mal m panse vrèman ke si vrèman nou mete l konsa vrèman gen anpil bagay ke nou kapab eseye fè avèk la mizik ayisyèn m panse vrèman ki merite anpil respè ki merite anpil lanmou paske vrèman se sa sèlman ke nou rete hein. Zanmi m fanmi m yo, m ap di nou bonjou, bonswa, tou depan de lè ke w ap gade videyo sa, tanpri pa bliye, non pa m se Gardy Laury, medya pa lòt ke Radio Télé Laury G, mwen vrèman kontan pou m la a, pou m prezante nou videyo sa, e videyo sa, li motive m ankò plis toujou, pa rapò, m konnen gen anpil nan nou menm ki gen sa k rele yon moun ki modèl yo, yon moun ki ke w renmen, ou ta renmen tankou moun sa. E èske w te konn kiyès vrèman ki te enspire Arly Larivière pou l vin chante? Pou l moute sou sèn, pou l ap chante, m pa kwè ke w konnen l. Si toutfwa vrèman ou pa t konnen l, rete la, pa deplase, rete la, swiv tout videyo a nèt, w ap wè kiyès ki te enspire Arly Larivière. M panse vrèman se menm jan pou mwen tou, m gen moun ki te enspire m lan metye sa a. M gen moun vrèman ki te, lan lè ke m te wè yo ap fè emisyon, m te toujou di kèt men, m ta renmen tankou moun sa a. E si yon moun di w ke li pa t gen yon moun ki te modèl li, di l manti, paske vrèman tout sa ke w ap fè, ou gen yon moun vrèman ki pouse w fè w fè l. Se yon moun ke w wè ki te fè l byen ki fè w pral fè l byen tou, ou pral bat pou fè l byen menm jan avèk moun sa a, menm lè l pa menm jan avè l, konsa tou ou gen dwa vin fè l pi byen pase moun sa a tou. Men pa kont, se yon moun ki te enspire w kanmenm. M panse vrèman ke sa se yon leson, e li se yon lòt bagay ki anplis, sa k gen anplis nan videyo sa toujou, se lanmou youn ak lòt ap montre w ke yo gen pou lòt. E m panse vrèman si HMI la vrèman ke moun yo, nou te motive, nou te met sa, nou te aplike sa vrèman, m panse vrèman ke HMI la pa t ap gen tout hing hang sa jounen jodi a. M panse vrèman sa ekstrèmeman enpòtan pou chak grenn atis ki ap grandi, chak grenn atis k ap vini pou n swiv mesye sa yo, lejann sa yo, se tras sa yo pou n swiv vrèman, pou n kapab eseye kenbe HMI la vivan. M p ap pale twòp, ann al swiv avèk mwen aksyon sa a, aksyon sa a. E m panse ke san w pa ka pa kouri, ann al swiv avèk mwen. E Arly Larivière epi Alan Cavé. Ann swiv avè m. Alò fò m di nou, fò m di nou ke ti nonm sa, ti nonm sa li, this is one guy that I love a lot. He's always showed me a lot of appreciation. Misye montre m love depi le début. Sa w di a li? Depi kòmansman nou antann nou. E misye se yon kokennchenn mizisyen pou nou respekte anpil. Misye se yon lejann. Gen de moun ki rele m lejann. Bon, misye se yon lejann tou. Je vous demande d'applaudir très fort Arly Larivière. E nou gen yon respè mityèl pou lòt. Ou konprann? Wow! Yeah! Alò, fò m di n ke avan n kite Alan ale, fò m di n ke se Alan ki enspire m pou m chante. M te konn chante deja lakay mwen Okap Ayisyen, men se te yon bal Design, se pa New Look non. Design Zen nan Corsair Night Club. M di misye sa toutan, aswè a n ap pataje l a gran piblik la. Misye t ap chante yon mizik ki rele All I Want. Zen t ap jwe avan, epi pandan misye ap chante, m chita nan Corsair pou moun ki moun Senmak ki la, epi m ap gade vag lanmè a, epi ki an akò ak tout pawòl melodi ke Alan t ap chante. All I want from you, all I want. Epi vag lanmè a konsa. Psh. M di kèt man. M ta renmen tankou misye yon lè. Enben Alan Cavé, ou se motivasyon. Nou konn fache. Ou konn sa k rive? Paske pandan m renmen misye anpil la, m fache avè l tou. Se sèl mizisyen lè m fache avè l epi k rele m ki di, Yo, I don't understand you, man. What happened, man? M di misye, m gon jan m renmen w. Jan w te ye lòt jou a. Antouka, e mesye sa se yon lejann li ye. Pa gen anyen ke nou fè ke misye pa fè. Toujou montre misye respè, paske Alan Cavé se yon klas pou kont pa l. Boson cheri, n aplodi Alan Cavé, silvouplè. Waw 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 m panse vrèman ke ou renmen ou te renmen sa e gad on lanmou hein gad on lanmou kòman nèg yo montre w vrèman e youn renmen lòt si tout fwa vrèman ke HMI sa e konsa l te ye vrèman ala lwen n ta rive n ta rive lwen anpil wi tout moun mezanmi pa bliye media pa lòt ke Radio Télé Loridji tanpri pa bliye subscribe pou nou hein pou plis videyo pou nou ka kontinye fè travay la pi byen toujou. Pa bliye non pa m se Gardy Lory, media pa lòt ke Radio Télé Loridji. M te kontan pou m te la avèk nou pou n ka prezante nou videyo sa a. Youn nan pi bèl videyo ke m renmen, se youn nan pi bèl videyo ke m te ka fè nan mwen depi lè m ap fè videyo pa rapò avèk lanmou sa a. Sa m te toujou ap preche toutan, e m jwenn li jodi a. E n ap di mèsi avèk randevou a. E se li menm tou ki kredi videyo a se pou li. E n ap di mèsi avèk yo. E pa bliye, tanpri subscribe. N ap kwaze pou yon lòt pi bèl videyo. Mèsi tout moun. Bye bye.